di misye kont li, chanèl misye monetize. On nèg ki chita Etazini wi kap jere kont Facebook, kont YouTube on chèf gang. E nap travay sou nèg sa. Medam e mesye, zen an ta melanje aprè deklarasyon Theriel Thelus ebyen sou kesyon videyo mizik Izo an, ebyen guys, nou pral sezi wè gen plizyè medya ki ta fè pòs, ebyen ta fè konnen ke YouTube ta delete videyo mizik ke Izo li menm ta fenk lage an. Bagay la ta pral melanje, ebyen daprè sous fyab sa, ebyen ki se Machann Zen Ayiti, ebyen ki ta pral fè tweet sa. Ebyen ki di YouTube sanble desann nan videyo chèf gang Izo te mete yè a, kote l te montre vizaj li an. Pou moman, videyo a pa disponib sou chanèl bandi a. Anpil sitwayen konsekan mobilize pou YouTube ta efase chanèl YouTube chèf gang lan, ki a plis ke 100 000 abòne, epi videyo an te gentan fè 500 K nan yon jou. Ebyen guys, e nou pral fè yon ti verifikasyon, ebyen la sou paj YouTube Izo Village de Dieu. Ebyen la, n ap ekri l, n ap rantre, ebyen nou wè foto an, nou rantre pou nou verifye èske vrèman videyo ke li menm li te fenk lage an, li menm èske l disponib oubyen l pa disponib. Ebyen jan n ap gade la, nou wè dènye videyo an gen 2 semèn depi l lage. N al verifye kominote an, nou pa wè l tou. Ebyen guys, se konfime daprè e sa ke Machann Zen li menm te gentan di sou entènèt lan, e tan dot lòt medya, ebyen ki te gentan avize sa, ebyen se konfime, ebyen videyo an pa sou e paj YouTube Izo Village de Dieu. Ebyen guys, èske vrèman se yon mobilizasyon ki fèt, ebyen jan ke Machann Zen di an, ke anpil moun ta ripòte videyo an, se youn nan rezon ke YouTube li menm li ta retire videyo sa. Antoulèka, bagay yo ta konplike, nou pral kite w.